Mezanmi gade de pwoblèm. Men moun yo al achte flè yo plante nan yon kay san closing nan poko fèt. Kliyan pa m nan se mèt kay sa. Mwen vin tcheke pou m wè kijan kay la ye paske jou closing nan prèske rive. Men m rive la a men se sezisman mwen vin pran. Moun nan k ap achte kay la deside pou l al fè plantasyon flè. E gen lobi a toujou anndan kay la. Tandike li pa gen kle kay, kay pa pou li. Mwen sot rele ajan bayè k ap achte kay la pou m mande l èske l gen konesans de moun ki te vin fè travay sa a. Li di m li pa konnen men l pral tcheke avèk kliyan l. Lè m antre anndan kay la, m wè yo chanje tout fence yo, yo chanje limyè, menm wobinè nan twalèt yo m wè ki chanje. Tout utilities on, yo clean kay la nèt, yo lave kapèt. Tout bagay sa yo fèt san otorizasyon. Mezanmi, nou pa ka pran otorite pou n al fè chanjman nan kay moun san nou poko fè closing kay la. Kle kay ou pa nan men w. Sa se yon dezas, sa se yon pwoblèm ke m pral oblije di kliyan m nan.